Poukisa mesye yo toujou ap chache fi? Jodi a m gen yon bo ti gason nan kay la avè m. M ap prezante nou, l ap di n non l. Epi nou pa menm konn kisa l ye. Rete la, m konnen nou pral poze m kesyon, kisa li ye, ki sesi, ki sela. Sa pa biznis nou. Ok. Kounye a w pale, w ap di, w ap prezante w. Pa di ki moun ou ye, pa di kisa w ye. W annik prezante, di w non w, epi n ap kòmanse. Sa, nou sere kisa l ye pou mwen an, yon lòt fwa. Ok, bonjou, bonswa tout fanatik Molin yo. Nenpòt lè n ap tande nou an, ok, non pa m se David. E mwen kontan avèk nou jodi a. Y ap envite m pou m vin ansanm avè nou lontan, men jodi a mwen deside vin sou chanèl la. E nou vin la, n ap met plezi. E pa dènye fwa non, premye fwa men e pa dènye fwa. E pa dènye fwa. Bon, sa ka rive lòt lè nou la toujou, nou poko konnen. Men, n ap met plezi, n ap reponn kesyon, n ap poze kesyon. E mwen renmen nou anpil. Pase sou chanèl la, abòne, pataje, epi klike sou ti klòch la, poum! Epi ba l love la. Mèsi. Ok, videyo jodi a m konnen tout medam yo ta renmen poze gason kesyon sa yo, but mwen menm mwen fè l pou nou. Si gen kèk bagay mwen pa di, nou menm nou vle ajoute yon bagay, nou kapab toujou ajoute l. Jodi a m ap poze anpil kesyon pou nou medam. Premye kesyon m gen pou ou jodi a David, poukisa yon gason pa ka gen yon sèl fi? Pa ri w ap ri. Reponn kesyon m poze w la. Poukisa? Kesyon sa yon kesyon pyèj wi. Oh, li pa yon kesyon pyèj. Li se yon kesyon, epi w ap reponn mwen. Ok, ou di poukisa yon gason pa ka gen yon sèl fi. Bon, m pral di yon bagay la, ou ka pa aksepte avè m. Nan tout ka gen esepsyon. Men esepsyon an, m pa konnen. Oh, ou pa konnen paske ou toujou gen yon sèl fi. Wi, nan tout ka gen esepsyon. Ou pa vle di m. Ou pa vle m kriye. Nan tout ka gen, nan tout ka gen esepsyon. Menm si esepsyon. Ok. M pa renmen repons ou ban mwen an. E pa repons sa m t ap chèche. Ok. Pou m onèt avè w. Ban m di w, ok, menm si se pa ou menm, menm si w pa nan, kòman m ta di sa, menm si w pa nan pake a, men poukisa w panse yon gason gen dwa pa gen yon sèl fi? Menm si sa poko rive w. Bon, pou m onèt avè w, gason se pa yon sèl fi, se pa yon sèl fi l pa genyen. Gason, sa ka rive, gason ap cheat sou mennaj li, oubyen sou madanm li tou, oubyen sou fiyanse l, sa pral depan de sa l ye pou li a. Men gason an, menm si l ta gen 10 fi, men l ap toujou gen youn li renmen. Sa l renmen an, se sa k pou li a. Gason an, se pa chèche l al chèche lòt fi a. Gason ka wè yon bagay li renmen, ka wè yon lòt fi ki atire l, l al chèche satisfè dezi seksyèl li sèlman. Epi mennaj li a, li gen li renmen. Se pa, ou mèt tande gason an te gen 10 fi, 20 fi, 30 fi, 40 fi, ou mèt tande sa. Men sa l renmen an, se pou li, e li nan kè l. Tout fi yo ka pa konte pou li, men ap toujou gen youn ki konte pou li. Men repons la. Se pa, mwen te a te gen 100 fi, men si gen madanm li, wi, li gen youn li renmen. Mwen m panse tankou si gen. Nan tèt lòt moun, li gen 100 fi, men nan tèt li, li konnen gen yon sèl, lòt yo se pase l ap pase. Ok, kounye a, si pandan w ale, w al fè yon pase sou yon lòt lan, sa w renmen an kite w poutèt lòt lan? Pou sa w t al pran yon jou, ou t al pase yon moman avè l la. Bon, Sa, m pou m onèt avè w, sa se yon erè, sa se yon erè ke l ye. Sa ka rive, men pa gen gason k ap asepte kite mennaj li kenbe l. E pa vre mesye, n ap fè ti bagay nou an kachèt, nou pa konnen men. Si sa ta rive, depi w renmen moun nan, w ap fè tout sakrifis pou genyen l. Bon, si se pou kite pou kite lòt moun yo, m pa konnen. Men, depi se pou ou, l ap rete. Depi l renmen w tou, l ap rete. Men nan kè nou, nou konnen se li moun pa nou an. Ok. Ou satisfè kounye a? M pa konnen si medam yo satisfè sa l di a oubyen yon moun k ap tande a, but mwen menm, ok. Ok, m ap poze w kesyon tou. Ok. Poukisa medam yo pa ka rete yon sèl gason? M poko fè eksperyans de gason, m pa konn poukisa. Paske sa m ap chache nan men gason, m toujou jwenn li nan men moun ki anfas mwen an. Paske si m pa jwenn li, m p ap ret avè w. Paske m p ap gen tan pou sa. Ok, ok, nan menm kesyon sa. Poukisa malgre medam yo konn gen mari ki gen mennaj yo, yo toujou gon crush. Crush la, li ka nan yon feyton, yo gen yon nèg nan yon feyton, yo ta renmen pou tout vi avèl, tandiske yo gen mennaj yo. Poukisa nou oblije konsa? Non, mwen m konn ap gade yon feyton kankou m renmen jan moun nan act la, m pa konn ki jan de moun moun nan ye. Kòmsi nan feyton, m ka ba w egzanp, gen yon pakèt medam m konn wè nan feyton chinwa yo, gen yon pakèt ti mesye yo genyen, si yo mete sou pwofil yo, kòmsi moun nan ap viv yon rèv, kòmsi yon bagay li pa janm ka fè, kòmsi ta, kòmsi ya. Non m gen dwa wè moun nan, m di wi, moun sa act byen. Oubyen moun nan gen dwa tankou si li jwe yon wòl mesye nan feyton, m gen dwa di, oh, mwen m ta renmen pou mari m ta jwe menm wòl a entèl. But m pa janm di m ta renmen gen moun sa. Paske m pa janm renmen sa m pa ka genyen, e sa m genyen e li menm mwen renmen. Ok, m satisfè. Poukisa mesye yo tankou si e pa yo k pèdi yon fi, yo pa bay fi a menm enpòtans avèk yon fi yo pèdi? Poukisa yo sa toujou fèt? Bon, sa m ka di, sa se yon bagay ki te egziste lontan, men kounye a sa pa kenbe ankò. Moun nan ap di w se mwen k pèdi entèl, se mwen k sesi, se mwen k sela. Bon. Ou menm dèyè nou tou granmoun. Bon, bagay yo pa, sa pa egziste ankò. Nan venteyinyèm syèk sa, bagay sa se yon bagay 1900 lontan. 1800 lontan, 1700 lontan, bon. E lontan tou, se te yon koutim li te ye, ke gran paran nou te genyen, ke si yon ti fi te sipoze chita lakay li, tann yon nèg vin pran l ka paran l, pou l jwenn li ti fi, met nan langaj kourèt lan, oubyen vyèj. Bon, se te yon, m ka di sa, se te yon kalamite l te ye. Paske si pa jwenn ti fi a vyèj la, gen kan fè tchanpan, mennen ti fi a touni, gen kan pran pen, manje anndan pen an, mete yon boutèy ladan, maryaj la kraze. Bon. Lè m te fin marye, papa m te di m sa, papa m di konsa, m ka bay entèl yon pen. Men, an reyalite, lontan li te bon tou. M ka di sa, li te gen move kote, li te gen bon kote tou. Move kote yo pa t bon, se vre. Men li te gen bon kote l tou. Paske tout salte Venès ap fè kounye a yo, lontan pa t gen sa yo. Paske jèn fi a te pran san l, chita, fòme tèt li, pran san l pou l tann yon nèg pou l marye avè l. Kounye a se kwense moun met moun, mete moun sou moun, kole moun, pasaje kole, se kole. Menm chofè pa jwenn plas kounye a, se mennaj ap pran mennaj, mennaj mwen se mennaj ou, mennaj li se mennaj mwen. Ok, aprè m ta gade yon bagay, de moun ki pral nan otèl, de mennaj ki pral nan otèl li kontre de lòt mennaj yo ap retounen, lè y ap poze lòt kesyon. Sa w tande a, nèg la gen mennaj, nèg la gen de ti mennaj, youn nan mennaj yo pran lòt mennaj la. Humm, tèt chaje. Pat gen sa yo. Humm, ki kesyon gen pou mwen? Ok, kesyon m gen pou ou. Poukisa depi yon nèg pa gen bann, yon fi pral ret avè l? Non, si yon moun pa gen bann ou pa ka ret avè l. Mwen si m jwenn nèg ke li pa gen bann, depi m renmen l m ap ret avè l. Men gen plizyè bagay ke moun nan ka fè pou satisfè w. E pa tankou jump jump nan sèlman li ka fè. Bon, mwen menm depi nan premye tou yo, depi moun nan ap byen pase, m pa bezwen lòt bagay lan. Gen fi yo pa ka bay inèdtan. Dezèdtan. Inèdtan, dezèdtan. Twazèdtan. Li janm mande papa l konbyen tan manman papa l konn bal manman. Wi, miza sè paran. Yo di w gen pito achte sex toy. Non, si moun nan achte sa. Gen pito achte. Pafwa moun yo, gason yo gen yon defo tou. Yo pi renmen satisfè tèt yo ke yo satisfè moun nan. Gen pito achte konkonb. Gen pito achte bannann miske. Non, m poze yon kesyon tou wi. Gason yo gen yon mòd yo pi renmen satisfè tèt yo ke yo satisfè moun nan. Lè w pral fè yon bagay avèk yon moun, ou sipoze ke ou met nan tèt ou ke ou pral satisfè moun nan. Si w met nan tèt ou ke ou pral satisfè tèt ou, moun nan ap toujou pa ret avè w paske ou pa ka satisfè l. Men se pa pou di bann nan sèlman ki konte. Fò moun nan enjoy ou nan sa w ap fè a, fò ou santi gen yon moun. Gen yon moun annik parèt zoom, zoom, zoom li mete a, fè l epi li fini, sa pa fè sans. Gen nan nou e sa nou renmen. Gen fi. Men gen gason tou ki pa ki met nan tèt li se tèt li vin sèvi, pa vin sèvi moun. E tou lè de moun yo pou sèvi ansanm. Ok, gen fi ki renmen Ou karese l, ou bo l, ou fè ti kabrit, mwen pa di betiz. Ki renmen sa. Men genyen tou se voup, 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 voup. Kou sa tou. Moun nan pa ka voup, voup pou sèlman pou l fè w, pou l fè w, pou l fè w ale oubyen vini jan yo di l la. Genyen tou Fò sa tiyèt. Ya, fò fè ti jwèt, fò sesi, fò sela. Men depi moun nan se sa l ap fè sèlman, li pap janm ka satisfè w. Men gen tou, fò peze kou, fò frase, fò rale cheve, fò bay tap, fò tire kout pwen, fò tire kout pye, fò bouch. Enben, se ou si gon moun nan vi w, ou oblije, depi w renmen moun, ou oblije fè sa k ap fè l plezi an. Depi se yon bagay dwòl li ye, ou oblije fè l. E ok, Kesyon m men poukisa nou oblije kòmsi depi nèg la paske whatever sa nèg la ap fè a kit nèg la leve nan lè mete l anba yon sèl kote l ap rantre èske lè l chanje a oubyen lè l fè tout bagay sa yo li fè tout eksè sa yo kòmsi gon lòt tou oubyen m pa konnen E pa se tout yon sèl kote yo prale. Èske se pa vre, guys? Wi, tout se yon sèl kote yo prale, men gen yon jan pou bagay la fèt. Gen yon jan pou l fèt, sa vle di gen yon jan l pi bon. Wi, gen yon jan pi bon. Chak moun gen yon, pa gen yon moun k ap di konsa li ap fè yon bagay avèk yon moun li pa gen yon jan l plis renmen. Ok. Chak moun gen yon jan ki ka fè l vini pi vit. Ok. Ou pa gen yon jan ki ka fè w. Ey zòt, ekri jan k ka fè l, ekri jan k ka fè l vini pi vit la pou mwen anba videyo a. Men di pa pale wi. Ok. Abòne a chanèl la, pataje, like li, kite yon kòmantè pou mwen. Di m si nou toujou bezwen David sou chanèl la epi di m ki stil de videyo pou mwen menm avè l fè. N ap toujou fè yo, ok? Bye! Si n renmen David, nan kòmantè yo mete 2. Si n renmen Momo, mete 1. Bye bye! Pa bliye mete 1. Moun Momo yo, ok? David ale, bye!